Jodi a, m prè avè w. Mwen renmen w. M prè avè w. M deside ba w kè m. E jodi a se pi gwo jou pou mwen. Je t'aime. Je t'aime, chéri. Dousman menm. Vin chita non menm. Ann vire non cheri, m pral pale yon bagay avè w la. Jocelyne ou lakay ou pa pran. Ok menn. Ou lakay ou. Melissa ou pa gen pwoblèm non, mwen la m ye yon bagay mwen pa pale sèm. Alò. Eskize m wi cheri, mwen vini. Pa gen pwoblèm non. Ou pa enkyete w tande. Chita non menm. Mwen m ap vin jwenn ou kounya w papa. Ou lakay ou papa. Ou pa gen pwoblèm non men lakay ou ye wi papa. Melissa, ou gen bagay pou n pale wi man. Ok, m ap tann ou. Men m pa vin sèm, vini la. Anpil bagay pou n pale la. Pa enkyete w, ou genlè fache man. Ok la. Epi w. Bonswa Melissa. Bonswa. Kòman w ye cheri? M byen. E aktivite yo? Anfòm. Ok. E fanmi an? Tout bagay anfòm nèt? Mhm. M ka apwoche pi pre w? Wi. Sa w genyen? Ou yon ti jan pal, sa w genyen? Anyen. Gon bagay k ap deranje w? Paske m pa renmen fason w ye a. Oubyen se genlè se paske m pa t janm rele w la ki fè w wè m ou aji konsa. Non. Menm jan w ap soufri de apèl mwen, m t ap soufri de apèl ou tou. Bon, m pa t rele w. Non, sa k fè m pa t rele w, se paske m menm m ap tann apèl ou avan ki fè m pa t rele w. Mwen k pou te rele w? Oh, sa ka rive, ou te gen dwa rele m, sa pa anyen non. Kòm se Bondye pou mwen tou ki voye m la jodi a, ki fè m ka rankontre w, paske m t ap toujou tann yon moman konsa, pou m te rankontre w, pou m te fè ti pale plis, pou m ka eksprime w tout sa m gen nan kè m pou ou. Ok. Ou vrèman bèl wi cheri. Mèsi. Epi m toujou ap panse avè w cheri. E vre? Wi. Bon, w pa t rele m. Ou genlè pa janm panse avè m ditou. Bon, e pa panse m pa panse avè w non, men ou konnen m timid. Sa k fè sa? Sa k fè w timid? Non, m timid wi. E vre? Epi mwen m toujou panse avè w mwen menm. Ou konprann? Men ou gen dwa gon bagay ou pè, ou gen dwa gon bagay ou pè di m tou, ou mèt pale m, pa gen pwoblèm non, m ap tande w. Non, m pa gen anyen m pè non. E vre? Men poukisa ou pa vle aksepte mwen? Mesye deyò yo tèlman jilèt m pè. Tande sa w pral di m lan. Sèl bon rezon ki fè m fè w ann antre a, se jis pou m te ka ba misye yon ti kle pou l ka pale ansanm avè w. Sa vle di, ok, ou vle di m se yon konbinezon maryaj? Yon konbinezon, se de zanmi m li ye wi. Ou wè kouzen m trete, ou pa konn sa? Ou pa fè sa vre. Ok, m konprann sa w di a. Ou wè lè m di w m konprann sa m di w la? Lè m tande vwa l la m te gentan konnen li vre. Ok? E sa k fè m di w sa, e pa anyen m te gen pou m di w vrèman. E la men avè si m te gon bagay pou m di w, e pa lè gen moun la pou m t ap di w li, e pa sèl mwen ye. Poukisa? M pran kou deja. Men fò w konnen tout gason se gason, men tout gason pa menm. Si m konprann byen, se rezon sa k fè w pa t vle m salye ti patnè a? Ki rezon li ye menm? Paske w ap kare l avèk yon moun, se sa k fè w pa vle. Ok, sè m ban m di w, e sè m li ye. Jis m gentan konnen li gen pawòl avèk yon moun, ou menm sè m, Èske ou pa bezwen moun pou fè fwaye w menm? Si moun nan gentan gen yon fwaye sè m, li gentan avèk yon moun. Ou pa ka sè m pral kite w al annafè avè l non e ou konnen m jalou. E pa mwen m k ap di w. Jalou m nan pa konn yon moun ap vin la nan lib non sè m. Si yon moun vin la, fò l ka responsab ou. Fò ke e bon menm ke l responsab ou, bon genlè e lakay mwen pou l ta rete. Ebyen sa k pral pwouve m pa menm avè yo? Tande byen, m pa di w, m pa di w, m pa di w pou kwè nan mwen non, men m ta renmen w fè m konfyans. Ke m p ap ni twonpe w, ni fè w yon bagay ki mal tou. Cheri. M ap pale la, m santi m vrèman lwen wi. Ki rezon? Pa pou anyen frè m, paske imajine w byen, demwazèl la vin la se pou mwen l vini. Kèlkeswa jan sa ye, ou ta sipoze tann li fin vire sa pou di m nan pou di m nan. Ou fè m antre, m leve m kite l deyò a. E ou menm tou se yon bagay malelve l ye. Ou pran yon zanmi w vini, se la nou rete. Ou te ka tann lè kan moun yo fin ale epi sa w gen pou di an w ta di. Tande, sè m sa pa malelve m, ok. Sa se yon konbinezon w te bay. Si m malelve, m malelve pou sè m. Ok, èske m pa ka malelve pou ou? Pou sè w? Wi. Monchè. M pa ka malelve pou ou sè m? Ou genlè pa kontan sè m? Non, paske demwazèl la se zanmi m li ye, se pou mwen l vin la. Ou pa t sipoze fè m sa. Ah ok. Depi m la pou swiv èske li menm l ap di yon bagay ki deranje l? Paske m renmen w. M ap swiv toujou. Ke jiskilè? Ou di w ap swiv li pou jiskilè? Bon, m pa konnen, m ap di w. Wè kisa w ap di m pa telefòn oubyen? W ap ekri m oubyen w ap rele m? Wi, m ap ekri w. M pa wè w fache a non. M pa konnen. Ann sòti, ok, ann sòti. Ouh! Los de retour. Los, eskize m, papa. Ou vini? Bon, m te kite w ak ti zanmi m nan w t ap pale, papa. Pa gen pwoblèm non. Ou fè ti pale a sè a menm? Wi. Monchè, m te gen bagay pou m te pale menm. Ou konnen lè w ap antre a, m te gentan ap pale de sa tou. Mwen m konprann sa w vle di a wi menm. Pale sa pran tan. Non pa tèlman non. Nou pa pran anpil tan. A nou pran ti tan kanmenm. Bon ou konnen kanmenm paske non se te sèl ou menm. M pa t ap kite w non paske ou konnen. Ah wi. Se zanmi m ye, nou vin la m panse nou ka fè ti pale antre nou menm tou. Wi sa bon wi papa. Sa byen enpòtan. Wi. Pa ka konte pou di m papa, e patnè m ou ye, pou mwen ye kouzen pa m ou ye. Ou konn sa deja. Ah nou pa gen chwa non frè. Non, yo wè m anfòm di non. Oh wi, plis ke anfòm. M kontan sa wi, sa bon kanmenm. Mwen m apresye sa tou paske w anfòm. Wi. Ebyen kouzen m pap ka rete non men m prale papa. Non granma di sa. M gentan konnen fò w ale vrèman vre men paske. Fò m ale wi. Bebe. Ale cheri. Ok. Sou bòn cheri. Ok. Ben. Konnen m pa ka kite w sit deyò pou kò w men e prensip li ye papa. Patnè m ou ye. Ou vin lakay mwen ou annik leve ou sòti konsa menm. Waw. Pa gen kè kontan konsa. Kè pa kontan w vre. Se pa non pitit, se sa frè m sot di anndan wi, an pasan. Non, sa ti gason sa t ap di konsa. M fache sou frè m anndan poutèt sa. Ou fache? Oh! Kòman m pa fache a? Oh! Kounya la w konn ti nèg sa? Wi, e li menm m t ap pale w la. Sa w di m la? Wi. Oh! Tèt chaje madanm. Antouka m kontan wi. Oh wi. Oh, sa w gen la? Non, m pa gen sista, m ap gade lòt bò a. Non, kòmsi w pa kontan Rosie. Non, pa fè sa sista. Sa w di la? Men m tèlman timid li. Oh waw. Men w konnen yo pran bagay la anvan. Sa m pral fè pou w la? Sa m pral fè pou w? Kisa pou m di Rosie? Bon. Ebyen ou pa zanmi m vre? Kòman se zanmi mwen ye mwen k pou bagay la Melissa? Oh wi, ou ka di m, ou ka ban m yon konsèy? E vre? Wi. Enben, kanmenm. M panse, lè fini tou pa t prezante m tou. Ebyen pa m di w li jodi a. Jodi a. Enben, si w renmen l, pale ansanm avèk li, epi, bon mwen m pa, poutan m pa. Mwen, m pa renmen fanm. Jan m wè l la la, stil li waw. Ou pa renmen l mwen? Finalman, sa w ap fè? Sa w deside menm? Èske w deside pou ansanm avè l oubyen w ap tande pawòl? M vle renmen avè l. Sa w di m la? Men fòk ou ban m konsèy, Rosie. Wi vre? Enben sista, ou konnen, relasyon se relasyon. M ap mete kòmsi e mwen ki te nan plas ou. M ap ede w jere sitiyasyon an. Byen oke. M pwomèt ou sa. Antouka, m kontan. Jodi a la ou ban m pil lè la. Oh wi. Epi, kòm ou pwomèt mwen w ap ede m nan relasyon an, epi, m prale wi. E vre? E pa gen pwoblèm sista, e jan m di w lan. Pa gen pwoblèm, m pwomèt ou sa. M ap avè w a 100 pou 100. Ok, Rosie. Epi ou pral mete m deyò? Wi, m pral mete w deyò sista. Kounye a kilè w gen randevou pou kontre avè l la? Non, n ap pale nan telefòn. Se vre? Men ka ban m nimewo l tou pou m pale avè l. Oh! Se pa Edjere k rele m la? Alo kouzen, sa k la?